bonjou ou bonswa. Mwen rele Peterson Baptiste, m ap viv Santiago. M ap montre n yon moun ki se moun Hinche, li ap mache, li gen plizyè ti bokal nan do l, nan vant li. Men pou respè timoun ki ap gade videyo a, nou pa oblije pran vant li, nou oblije kouvri l tou paske kote nou wè l la se arete yo arete li Sen Michèl, kote li t al vole, yo kenbe l epi yo al mennen l lakay kazèk la. Fi sa a mache avèk ti bokal nan do l depi sizè timoun pa ka pran lari. Li manje timoun sèlman. Fi a rele Ifodi, men granpapa l te rele Sadidi. Se granpapa l ki bay pwen sa. Yo kenbe l, yo mete l nan prizon Sen Michèl, li sove, li antre Piyon. Lè l rive Piyon, li jwenn pitit Kamèn, li manje ti pitit la. Silvouplè, videyo a mwen voye pou nou an, se pou nou ede n pataje videyo a. Kote nou wè moun ki gen ti bokal la, nou mete men sou li, paske lapolis ap chèche l. Nou pa menm bezwen montre figi li, jan li pran kou li pa ka vire, se sa k fè nou pa wè figi l. Malgre li pran kou, li pa t ka vire, lè l rive nan prizon, li sove. Silvouplè, ede n sove lavi timoun yo, paske timoun yo se byen nou demen si Dye vle. Timoun yo se byen paran, yon paran ki ap redi li fè pitit, bourik fè pitit pou ede l pot makout, pou nou wè yon moun chita l ap manje l. Nou wè ti bokal yo, li gen yon kwa nan do l. Se yon kouto ki nan do l. Kwa a, si w pa wè l, w ap panse se yon kwa li ye, se yon kouto ki nan do l. Depi l pike timoun nan, si timoun nan pa wè l, oubyen pa gen granmoun la, l ap pike timoun nan. Si timoun nan, se sezi l sezi tou avèk ti bokal yo ki nan do l, li pral, lè l rive lakay li, l ap gen vomisman. Gade pye l, nou wè, chenn nan tout pye l. M pral moutre nou bag la ki nan dwat li a. Bag sa a, lapolis te pran l, bag la ale. M pral moutre nou bag la, men li. Nou wè? Epi li pran pòz rasta. Li mache an Bob Marley. Se yon fason pou pa ka konprann li. Silvouplè. Paske aktyèlman la a, yo di yo te rankontre li Obòy. Yo pa konn nan ki zòn l ap fè. Ede nou siveye moun sa silvouplè. Mèsi anpil. Ede nou pataje l. Bondye va beni nou.